kapab gen kontak avèk Roro. Nou pral gade pou nou wè èske Roro deja nan liy nan la. Hello, bonswa. M ap salye w, m ap salye w. Èske m an ond? Wi, wi, ou an ond, Roro. Mèsi du fait ke w reponn envitasyon nou, monchè. M panse ke se pou la premyè fwa ke ou patisipe nan emisyon Serenade du samedi soir sou Radio Puissance Inter. E mèsi anpil du fait ke ou patisipe nan show sa a. Bon, m ap salye tout super branche Serenade du samedi an. M ap di se tout un plaisir pour moi paske m fè yon ti bat bouch avèk ou pandan show a la. Se ou menm ki fè pon an. Se ou menm ki releye e mizisyen yo avèk piblik la. Bon, tout plezi a se pou mwen. Se sa l ye. Donk, alò Roro, se yon plezi, se yon plezi, m pa kache di w sa. Donk, avan ke nou kòmanse pale sou Djakout Mizik, bon, anfèt, nou konnen ke nou nan yon peryòd kowona, tou sa. Donk, pale nou de ou, èske w anfòm? Jiska prèv di kontrè, un grand merci à Dieu, nou trè byen. Nou respekte prensip yo. Nou kapab di nou trè byen gras a Dye, Bondye ap pwoteje nou avèk la fanmi, tout moun anfòm. Nou pa gen anyen pou n ta plenyen la sèlman ou konnen fenomèn ensekirite a se li menm ki fè ki bokou plis kowona sa bokou plis touche nou ke kowona e ki viris la. Se vrè, se vrè. Donk, pa gen moun ki sanse epanye nan kesyon sa a, monchè. E se vrèman malere e du fèt ke nou rive nan yon pwen konsa, kote ke. Mwen di w ke vrèman, e nou santi nou vrèman depase nou de sitiyasyon sa k ap evolye an Ayiti an kounye a. E Wowo, e bon, de tout fason, pou nou, nou konnen ke ou se tanbouri, e alò, se batè djaz lan, kote ke ou se manb fondatè gwoup la tou. Donk, pale nou un peu de sante djaz la, kijan e Djakout ye kounye a nan moman an. Bon, nou sanse genlè pèdi kontak la. Ok, nou pral rejwenn misye ankò la touswit. Hello, Wowo ou la? Wi, nou te pèdi kominikasyon an. Wè, wè, m ap gade sa, m ap gade sa. Donk, se sa, Wowo, alò m t ap mande w kijan djaz la ye e nan moman sa n ap pale avè w la a. Bon, nou la, e au moment où je vous parle la, se yon ti meeting ke nou prale la avèk nèg yo la, nan El Rancho a, men nèg nou la, semèn dènyè la nou te du côté du sud, nou te Lèzanglè, Lèkay, e Jakmèl, sa a été byen, epi nou la, e n ap travay, ou konnen moman an, nou plis fokis sou prepare albòm, prepare mizik, tout sa. E apre sa nou la, sa la la, trè byen. Alò, se sa. Alò, m panse ke depi depa Shabba nan gwoup lan, e m panse ke gwoup lan fon ti desann, desann, e m pa konnen vrèman ou menm si ou wè sa, men jan ke m wè afich yo ye Pòtoprens oubyen dans les villes de province, se pa konsa ke m panse ke Djakout t ap ye, li t ap nan plis afich an Ayiti, Roro. Bon, se pa paske, se pa akoz de l'absence de Shabba. Se klè ke absans Shabba peze sou ekip la, se yon talantyè mizisyen, se yon nèg ki te trè fouge nan band nan, men Djakout gen kèl bezwen yon albòm tou. Gen 2 aspè kesyon an. Djakout an bès albòm, men se pa sa prezans a li ki t ap fè ke menm lè l te nan djaz la, m rete kwè ke nou te ka petèt pa pase yon bon desanm paske se y avait tellement d'incertitude au niveau de cette affaire de corona, au niveau de l'insécurité tout sa. Nou pa pote boure, nou pa e sesi, m pral fè yon rale avèk ou, se pa sèlman Djakout. Ou imajine w ke Vayb e Kay e tout gwoup sa yo, bon yo antre isit, yo pa menm gentan jwe menm. C'est pour vous dire que en ce qui a trait, gwoup ki sèlman ki fè long feu. e pandan lè vakans, m kapab di li rele enposib. A la rigè, mas konpa, te gen anpil pwogram nan lari a, men bagay sa yo gon teknik ladan yo, nou pa pote boure paske fenomèn kowona, nou t ap jwe sou li tou paske nou twouve ke vrèman, on aurait dû, nou menm antanke mizisyen, fò n te fè yon trèv pou n te evite, Bondye gen dwa pwoteje nou o maksimòm, men si nou menm, du côté des musiciens, nou te fè yon trèv, tankou m ta di w, nou te reyini mwens moun, e petèt ke maladi a te ka mwen pwopaje. Est-ce que tu vois ce que je veux dire? Men se pa yon mank de, paske de nos jours, jan bagay yo te vin prezante nan pandan mwa desanm nan la, se pa pwomotè k t al dèyè djaz, se djaz k al dèyè pwomotè, paske pa gon pwomotè ki gon kòb la pou l ofri yon djaz. Djaz ki sot laba yo, se de djaz ki vini sou frè pa yo menm, yo peye lotèl, yo peye avyon, yo vini, yo vin pran chans paske se sèl kote ki t ap fonksyone, se te Ayiti. E apre sa, tout kote prèske, je peux dire, le monde te fèmen. Men sa k fè se Ayiti ki t ap fonksyone, se paske nou pa fè peyi. Se yon peyi ki, permettez-moi l'expression, pa gen leta ladan li. Lòt peyi yo p ap aksepte ke moun fè foul reyini. Ah wi, Men nou menm, nou se yon pakèt moun ki vag, bagay la gaye. Bon, de tout fason, yo di tou Ayiti pa gen kowona, donk m pa wè rezon pou djaz yo. Bon, yo pa ka di sa, yo pa ka di sa. Petèt ke Bondye pwoteje nou, li pa vini avèk fòs ke l vini an, oubyen nou gen yon nati ki bokou pli, e jan nou konsi, li ka petèt jwe yon gwo wòl nan sa, oubyen petèt fatra ke n ap viv nan mitan l lan, deja nan sistèm nou, pwoteje, li nan sistèm nou, l pwoteje nou, e solèy la pwoteje nou, anviwònman petèt ka pwoteje nou, men se pa ke Ayiti pa gen kowona. Mwen menm, m gen anpil zanmi m, m gen anpil fanmi zanmi m ki pran kowona, de timoun ki t al nan fèt taraz, atwoupman, epi ki mennen kowona lakay yo. Se afè de pa gen kowona Ayiti a, se pa vre. Ya, jisteman. E m kwè nan sa w di an, e egzakteman. Donk, se avèk anpil enkredilite ke moun yo pran kowona. Donk, yo pa kwè nan yon seri de bagay, yo soti jan yo vle, pa met mas, yon seri de bagay fè ke yo pran. Donk, Roro, ane pase, nou t ap prepare kanaval, e lè sa, m kwè ke Djakout te ap, e, alò, Shabba te apèn soti nan djaz lan, kote ke n te fè apèl a Oky James. But, e pou ete a, nou vini avèk yon seri de nouvèl mizisyen. E m ta renmen konnen èske Oky toujou, èske se te yon kout men ke l te vin ba nou nan djaz la, oubyen èske l fè pati de gwoup lan? E sinon, mesye sa yo ki te la tou pandan peryòd ete a, e pale nou de yo tou. Bon, Oky, en d'autres termes, il était venu nous aider. Il était venu, li te vin ba nou kout men pandan le carnaval. Paske pandan kanaval sa, si kanaval la te reyisi lane dènyè, se te sèl moun ke n te twouve ki te ka twoke kòn li. E se te moun, se te sèl moun ki te gon anvi tou pou l te fè fas kare avèk Shabba. Li te gen anvi an de kote pa li. Li te brile certaines choses, li te menm paran l, li te oblije kite Miami, kont fèt, tout sa. Sa vle di ke li te vrèman detèmine pou l te vin fè sa l t ap fè a. Epi se byen domaj ke kanaval la pa t reyisi fèt. Aprè sa, li vin remonte Miami ankò. Ou konn se gason. Gason an, se konsa l ye, li gen dwa fè erè a, men li konnen ke aprè l pral chouchoute madanm li pou tout bagay retabli. Bon. Se plis sur le plan religieux, quoi. Bon, le plan religieux menm, se tiye yo tiye misye, misye pran anpil frap. Misye pran anpil frap e anpil moun, e se, ou konn rezo sosyo de nos jours kòman bagay yo ye, bagay yo pa t an favè misye. Vrèman, il avait fait quelque chose de grand, li te fè yon gwo sakrifis pou l te fè l. Men se te yon bagay ke l te swaf, ke l te anvi sa, li te jwenn petèt platfòm Djakout la pou l te fè li, epi se byen domaj ke peyi a sekiritèman pa t pare pou sa tou, epi l pa fèt. Bon, misye te vin remonte Miami ankò. Nou te gen, akoz de kowona ki vin frape nou, djaz vin pa jwe, e li te vle anvi rete avèk nou. Fòk li te retounen laba pou l al òganize afè fwaye li, tou sa. Epi nou detache. E ki vin koz ke tout detachman k fèt la, O moman m ap pale avèk ou a la, gon ensètitid sou kanaval toujou an Ayiti. Jiska prezan. Gen kowona toujou. Genyen ensekirite a vin pi rèd toujou. Sa vle di ke m pa konnen, se jisteman pou rezon sa a ki fè ke nou pral fè yon ti chita pale aswè a pou n konnen what's going on sou afè kanaval, èske n ap patisipe ou pa, e se rezon sa a. Men Oki, nou gen de trè bòn relasyon avèk li, e misye laba, nou pale avèk li ase souvan, men kòm ou konnen. E si tout fwa ke gen pou l refè l, l ap refè l ankò? Se sa? Bon, je pense oui. Ok. Je pense, je pense, je pense. Ok, ok. Donk pale nou un petit peu de nouvèl e nouvo mizisyen ki te la e pandan ke moman live yo, paske nou te wè n parèt a yon seri de nouvo chantè, tout sa, e ke piblik la pa vrèman familyarize yo de mesye sa yo. Donk se pale nou un peu de ban devan an. Bon, pa mesye sa yo, paske Polo il était déjà là. Wi, Polo te la. Se djaz li. Se sa. Se Jean Yves ke n te fè akizisyon de li. Se yon bagay ki rete ofisyèlman yon akizisyon ke prezante l la, nou petèt prezante l bay piblik la. Ou konnen de nos jours, à cause de la technologie, ou pa gen anyen ou ka kache. Tout sa w genyen, l ap veyikile kanmenm. Bon, li pase konsa, kòm prezantasyon an pase konsa, men nou t ap prepare yon prezantasyon, yon bagay grandyoz, men letan nou fè lagè, letan nou fè de defo osi, akoz de konjonkti politik, ensekirite, e kòman rele, kowona, tou sa vin tarde aktivite sa yo. Men il est toujours là avec nous. E m si ke piblik la, nan pwochen vinil Djakout la, nan pwochen albòm Djakout la, y ap byen asimile misye, yo te wè misye nan live la, e kòmènt yo trè pozitif, yo wè misye gen anpil potansyalite, li jwe avèk nou chak kote nou prale, bon, e li travay trè byen, on attend pour le futur, e pou nou prezante misye e ba piblik la sou albòm nan. Ok. Èske, Wowo, èske gon ti anomali antre nou kòm mizisyen nan djaz la? Antre ki? Antre mizisyen yo. Èske gen kèk ti anomali, kèk bagay ap mal mache, swa youn ap di ke l ta renmen fè sa, lòt di non, oubyen tou gen youn ki vle se sa l di an k pou pa pase? Èske gen jan de bagay sa yo nan djaz lan? Se pa yon anomali ke l ye. Petèt le type est venu avec Malentendu quoi. Non. Se de bagay ki rès. Comme je te dis que la technologie ne nous permet pas de cacher quoi que ce soit. La teknoloji ap devwale tout bagay paske menm lè ou ka petèt fè apwòch la, men se pa yon bagay ki gen yon pòte, ki gen yon enpòtans kapital. Men wi, il y a quelque chose, nou vle ke idantite djakout la, nan kèlkeswa sa ke y ap ofri nou la. Pa egzanp, si n prezante piti a kòm chantè djaz la, se pou vin rejwenn moul djakout la. Se pa djakout ki pral jwenn moul li an, paske li poko gen okenn moul. E djakout gon moul, djakout gon moul, li gon idantite, li gen yon trademark, li gen yon fason ke li ye. Sa vle di ke si li prezante nou yon mizik, fò mizik lan gen idantite, pa egzanp, fò l gen anprent Ti Pouch ladan l, fò l gen anprent Naken ladan l, fò l gen anprent de moun ke lè w tande l pou di, wow, men djakout mwen an. Se sa. Sa vle di ke gen ti apwòch ki fèt an se sans, gen de mizisyen ki petèt di ke yo ta renmen chanje patch yo la. Bon, on ne change pas une équipe qui gagne. Se sa. Epi, m panse ke Tropicana p ap janm pa Tropicana, depi w tande l ou wè se Tropicana. Djakout te fin fè yon tan, depi w tande Djakout, l ap rete Djakout, men ou toujou konnen. Nan yon ekip, w ap toujou jwenn moun ki ta renmen ki ta renmen toujou gen 25 an, ki ta renmen toujou gen 16 an, ki ta renmen toujou gen 18 an, men l'âge amène la raison. Se sa. E koulè ke Nu Look genyen an, m pa kwè ke Aayi ap jete l pou pèsonn, men se de menm pou nou. Koulè ke n genyen an, nou p ap kite l pou pèsonn moun, se yon bagay nou fin travay ladan l, moun renmen li. Okontrè, moun bezwen jwe menm jan avèk nou, yo pa kapab. Se sa. Alò, m te gen yon zanmi la ki apèn sot rele m la ki te vle salye w. Donk, li tonbe. Donk, petèt li ka retounen ankò. Lè l retounen, m ap fè l salye w paske genlè se yon zanmi a ou menm ki tande vwa w epi ki genlè ta renmen di de mo avè w rapidman. Men, malerezman, l tonbe. Donk, si l tounen ankò, m ap pran li. Lè sa a, m ap mete w on hold, w ap tande li epi n ap kontinye. Bon. On espère, on espère. Wi, se sa, se sa. E, bon, pou ane 2021 an, apa de kanaval e, bon, alò, ki lè albòm nan, m ta renmen konnen ki pèspektiv ke nou genyen pou ane 2021 an, men, e m ta renmen konnen tou ki lè nou prevwa e nouvo albòm sa ap soti. Tu sais, jan mond la ap vire la, pa gen moun ki ka fè pwojeksyon sou kwakseswa. Se vre. Men lobjektif primè se de travaye, prepare tèt ou, se pou lè gen espas la, lè pa egzanp yo jwenn antidòt ki pou, vaksen ki pou fè lavi reprann, pou nou kapab reyini, prepare tèt ou pou lè lè sa w ap annik biw, se objektif primè nou, n ap travay, mete la, travay, met la, men m pa ka di w ke demen si Dye ve m ap sòti yon albòm paske tan an ap jwe an favè m tou. M p ap koute pèsonn moun pou m pran yon albòm, kouri pote boure, boum lage li, epi yon kawoutchou boule nan lari a, epi albòm mwen an pase mal. Sa m p ap pran nan presyon sa a. Men pou vous dire, n ap travay, n ap veye au moment opportun, moman pwopis sa, epi pou ba yo fèt. Si demen, si Dye ve, lavi reprann, si aprè demen lavi reprann, n ap pare pou ke n sòti yon albòm ki diy de nou menm. Se sa. E byen antandi, m pa konnen èske zanmi sa a, ki ekri m depi Ayiti, e ki di m mande Roro pou li, e ki jan djaz lan jere depa Shabba ak Steeve Khé. So. Bon, la gestion se fait comment? M kwè ke aprè depa Shabba, Djakout jwe, nou wè Djakout jwe. Petèt lan liy animasyon ke li te konn fè yo, n ap jis dekante n de li, se osi senp ke sa. E paske w p ap rejwenn Shabba ankò. Nou ka petèt parèt a yon lòt bagay. Men se pa t sa sèlman ki te mizik Djakout. Li te fè pati de animasyon Djakout. Nou pa pral pran yon pwototip moun tankou m ta di w pou n di ke se sa Shabba konn fè a. Non, nou pa pral nan lojik sa. Okontrè, nou gen yon tanbourinè, se tanbou a sèlman l jwe epi fini. Nou pa pase al, paske si n al eseye kopye tekstyèlman sa l te konn fè yo, n ap echwe paske si lè toujou vivan, li gen gwoup li, ou p ap ka kopye same thing. Sa vle di ke pito w pase akote, m panse ke Djakout gen yon pakèt lòt fasèt ladan li. Gon pakèt moun ki te konn ap anime tou ladan li, epi bagay yo pral fèt yon lòt jan. Se sa, se sa. E gon lòt oditè ankò, Pòtoprens ankò, ki di m konsa ke, di Roro, menm lòske albòm nan pa ta prè, èske nou pa panse ke se ta yon bòn ide pou n ta lage yon single, an atandan? Nou te sipoze fè sa deja, lage single a. Se konjonkti la ki pèmèt ke n ap gade atitid bagay yo, paske gen de gwoup la ke n pa bezwen fè pèsonalite, ki tante fè sa epi ki bwè dlo avèk li. Ki lage single epi ki bwè dlo. E nou pa gen plas pou erè la. M konprann. M konprann. Grenn pyon n genyen an, tan pou n voye l aladeriv, n ap pran san nou. Se klè ke premye bagay k ap fèt la, se de mizik ou twa mizik k ap sòti, aprè sa pou n swiv bagay yo. Nou p ap pote boure. Wi, nou gen tan, men nou te sipoze lage single a deja. E kòm toutalè, m t ap pale yon bagay avèk ou, se paske mizik yo pare, nou twouve ke bon, gon anprent, gon idantite k manke ladan. Epi nou jis fè yon retou pou ke nou al mete etikèt nou ladan l. Se sa, se sa. Ebyen, antouka, mwen swete ke djaz la, bon, anfèt, avèk moman tou, tankou jan w di a, pa gen ankenn pwojeksyon vrèman yon moun ka fè. Donk, nou oblije ap tann. Men, m panse ke jan Mass Konpa ap fè l la, e jan Enposib ap fè l lan, e moun yo pa bliye djaz sa yo, paske djaz sa yo, de moman a lòt, yo fè yon bal, yo fè yon pwogram. E m ap gade tout pwogram mesye yo prèske fè, menm lòske moun yo soti avèk anpil pè, men yo toujou pran. Donk, nan ka sa tou, m ta renmen ke djaz la pa kite fanatik li yo, melomàn li yo, atè nèt. Pafwa, li soti a yon bagay kanmenm pou l chofe pye moun yo, hein. Se pa de djaz ki gen, gon divèsite de gwoup. Gen Klass, gen Nu Look, gon pakèt lòt gwoup. Djaz sa yo ap viv aletranje. Y ap viv aletranje, men platfòm nan se isit ke l ye. E Enposib a tenté de faire une chose, il a réussi ladan. Sa vle di ke si tout moun konnen ou pral swiv menm liy Enposib la, ou gen dwa kase bèk ou. Sa se 1, 2, 2. Gracia Delva, finansyèman, kò l pi bon pase m, paske sa Gracia ka fè finansyèman, mwen m pa ka fè l. Men kòm je te dis, se angajman an pou pran. Angajman an pou pran, finansyèman, se lan pòch ou. E pa bliye ke m gen de twa nèg k ap viv a leksteryè, k ap viv Ozetazini. Sa vle di ke pou lè, pou djaz mwen an jwe, fò m gen twa biyè davyon pou m voye laba, pou m al pran nèg sa yo k ap koute m yon 2000 dola ameriken ke m pa genyen, ke m pa t fè, ke m gen dèzane ke m pa fè. Li koute pou m al pran yon chans, epi lè m pran chans lan, mwen te tante fè sa le 17 oktòb, wikenn 17 la, m voye biyè al chache nèg, epi politik la bwè mwen, defisi total. Sa vle di ke m pa pral kontinye jis pou m fè moun wè ke djaz mwen afiche epi pandan ke m ap afiche a epi m ap kreve. Non, ça n'existe pas. Ya, ya. Ok. Ebyen, de tout fason, m panse ke, anfèt, m konsidere anpil nan sa w di yo la, paske moman an li trè difisil, li trè difisil. Eskize m sa m pral di w la, e pakou Djakout, pakou Djakout se pa pakou Mass Konpa. Pakou Djakout se pa pakou Enposib. Enposib se yon jèn gwoup ki petèt pran ris la o moman opòten. E Mass Konpa gon bagay li bezwen pwouve, men Djakout avèk 75 an lan, se pa ke m fin pwouve non, men m kwè ke mwen gen anprent mwen la, m pa gen, m pa ka fè sa yon jèn gwoup ap tante fè, mwen m pa ka fè la menm choz. Se kòm se ta ou ta mande Tropicana pou l fè menm bagay avèk Enposib, non. Ah, Enposib tou pran pye la li menm. Ebyen, il a fait, se, Nèg yo tou soti, wi. Yo pran risk. Qui ne risque rien n'a rien. Ouais, c'est vrai. Bon, ils ont risqué et puis ils ont réussi. Yeah, c'est ça. C'est ça. C'est ça. Ebyen, antouka, m pa t panse sa, men gen anpil zanmi k ap tande w depi Ayiti, e gen anpil kesyon tou k ap vin jwenn mwen. E m panse ke fò m kite w ale tou, paske w gen rankont ou pral fè nan El Rancho. Donk, avan w ale. Bon, jiska mentnan la, kòm mwen poko rive, mwen ka toujou fè ti pale. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ebyen, ban m mande w yon bagay. Èske, alò, sa li menm menm, w ap genyen pozisyon ladann ou pa, men, kòm ou t ap pale m de Arly Larivière talè an, brèvman, èske ou panse ke desizyon misye fè a tou, ou panse ke, kijan w apresye sa? Arly pa pran okenn desizyon. Tu vois, nan yon eta ke w ap viv, m pral pran yon egzanp ki byen klè avèk ou. Èske w panse ke a lepòk ke mesye Ben Laden te bay Etazini frap li ba li a, èske w panse yon mwa aprè Ben Laden ta ka mete afich li ke l ap fè yon pwogram Ozetazini? Non. Pa t ap gen sa. Enben, sa vle di kwa? Se paske gen yon peyi, gen yon Leta ki pousuiv Ben Laden jiskozo, li fèmen sa, li antre sa. M wè kote w prale a. Enben, se de menm. Arly se yon atis ke l ye. Mettez-vous à la place d'Arly, ki ap yon peyi ke bandi a bokou pli pwisan ke Leta a. Bandi a mande w vin jwe pou li. Èske w pral di bandi a non m p ap vini? Epi sekirite pa w li menm, kiyès k ap ba li? Dayè, m si ke w fè nouvèl, nèg yo menm arive ap kidnape polisye. Oh wi, anpil. Se dènye limit. Se dènye limit lan. Bon, rezo sosyo a se sa l fè, se detwi l detwi moun. Moun yo lage yon chay sou do a li podyab la. Mwen menm, èske nèg yo ta rele m, yo ta di m vin jwe pou yo, m t ap di yo non? M pa ka di yo non. Si m di yo non, l pral depann kisa? Li pral depann de fiti mwen. E se nan lari a m ye. Èske w konprann? M konprann. Sa vle di ke an nou sispann detwi lòt. Fò n konprann lè moun nan yon pozisyon ki difisil, yon pozisyon ki pa fasil pou ke l retire kò l. Se demand lan fèt, devenn pou yo, sa pase konsa. Men si nou bezwen stope, nou bezwen stope san bon kote pou n ale dirèkteman pou n stope san, pou n pa bay nèg yo posiblite. Si nèg yo alèz kounye a pou yo ka rive ka fè bal, sa vle di ke nèg yo pa gen anyen yo p ap fè. Pa gen anyen ke yo pral fè non. Bon, de tout fason. Yo gen dwa rele m di m y ap vin bwè kafe lakay mwen, m pa ka di yo non, non, m ap di yo m ap tann yo. Bon, m panse w ap byen, w ap byen, w ap byen pale. Ah, men si enstans konsène a ba l lawout pou l vin lakay mwen, pou l fè bal, pou moun danse, bon, kisa w pral vle? Ou menm ki pa anyen. Je viens de dire quelque chose là, polisye yo kidnape l ki ame. Bon, e mwen menm avèk ou? Non, se klè. E mwen menm a oditè k ap tande yo la, k avèk de pòch nou, menm anmwe n pa genyen. Non, gon lese ale. Gon lese ale la. An nou pa blèm Ali, an nou pa tiye Ali poutèt yon moun ki gon fòs, ki gon pouvwa, ki gen dis, ki gen dat, ki rele l, kisa w te mande pou l fè? Se oubyen l fè yon chwa, l di l p ap antre Ayiti ankò, li p ap jwe. Li fè sosyete a plezi, dakò? Sosyete a bat bravo, blo, blo, blo. Men bat bravo, sosyete a bat bravo a pral mennen Ali al peye bil li yo? Èske bravo a pral mennen Ali al nan makèt? Fò moun yo ka konprann lojik la, lè yon moman difisil pou yon moun, se tankou m ta di w leta sa la, si leta di w vin jwe yon fèt pou l, ou ka di w pa pral jwe? Wowo, Mwen menm, ret swiv pou wè, m pap di anyen, pwochen bal misye ap fè, l ap ba l repons la. Donk m pa di ke, paske m tande anpil bwi deyò an, e. Brother, ekskize m wi, mwen pral kontrekare sa w di a. Y ap ba l repons lan, se yon mechanste ke y ap fè l. Se pa li pou yo bay repons lan. Se pou yo bay moun ki dwe asire sekirite nan espas Arly ap evolye a. E li pou yo bay repons lan, lè sa a, Arly pa pral jwe pou pèsonn moun. Èske w panse ke Arly, Djakout, Enposib, e Kreyòl la, nou mete yon afich deyò, nou di ok, tout bandi ki bandi yo, annik rele nou, n ap vin jwe pou yo. Se pa le ka, se pa sa l ye. Wowo, hold on. Ret sou liy nan, m ap pran yon moun rapid, sanble ke l rele ankò, n ap pran l. Ops, m ka voye Wowo ale wi la. Hello, bonsoir. Byen bonsoir. Bonsoir, bonsoir. A, ou antre nan konvèsasyon an, hein? Yeah, m t ap tann, m t ap tann yon antame nan konvèsasyon sa, m te antre, m pa t janm pale de bagay sa. Monchè, bagay sa gon gwo anplè, gason m. Sa fè m ka di w sa, an fen dane, jan de mesye sa yo òganize bal la, yon atis, yon gwo atis konsa ke tout moun renmen, se yon atis m renmen amò, man. Ou konnen nan fen dane kilès k ap antre nan peyi a? Se dyaspora k ap antre nan peyi an. Ok? M kwè vrèman vre, patnè, patnè k sot pale a la, eskize m pou jan m antre sou nou, m pa konn misye, ou konprann? Misye di konsa ke kijan l ap fè peye bil li. M kwè avan misye te fè bal sa, l te konn peye bil li. M kwè yon nèg, mwen menm se konsepsyon pa m, se trè pèsonèl. Ale, ale trè rapidman, ou sipoze wè peyi anvan tout bagay. Ok, nan moman sa, nou konn ki jan de moun ki òganize bal la. Wi, wi. Misye di ke sa kapab mete vi Arly tou an danje si toutfwa ke l pa fè bal la, paske pa gon leta, se sa ke misye di. Nan, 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 Bon, ok. Nan, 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 nan. Remèt moun yo kòb yo, ou di, dayè, Arly gen moun dèyè l, li te gen bwa dèyè l ki pa vle sa. So, yo pa, vi misye pa ka an je. Ok. Nou pa ka, nou tande, m ap fini. Nou menm Ayisyen, nou pa ka kite yon gwoup moun, nou pi plis, nou 11 milyon Ayisyen. Nou pa ka kite Misye di w, e nèg sa yo k leta kounye a. Mon vieux, mon vieux, m ka konprann sa, se nèg sa k leta, men yon gwoup atis, atis nou pi domine. Nou pa ka kite moun, moun serye pa ka kite moun ki pa serye ap domine yo, ap pran peyi a. Ok. Bon, de tout fason, ban m pran Wowo rapidman. M ap pran dènye segonn. Rapidman, rapidman. Bagay sa gon gwo anplè. Li te gon gwo anplè paske nan fen dane a se dyaspora k ap antre. Nèg yo konn sa t ap fè menm. Ok. Ou konprann sa m vle di? Kòmsi se chat k ap fè bal pou tout rat antre. Lè w antre dyaspora pou yo detekte w, pou yo te konn sa y ap fè. Ou konprann sa m vle di w la, la patnè? M ap pase mesaj lan si toutfwa misye pa tande, epi m a tande repons pa l, ok? Paske lè a ap avanse rapidman, mèsi anpil zanmi m. Dakò. E gon zanmi ki t ap reponn la, Roro, m pa konnen vrèman èske, m pa konn si w te tande zanmi an, Roro, misye t ap reponn. Jisteman, mwen tande tout sa l di, men m te bezwen entèveni o menm moman ke l t ap pale a pou m te jis ba l yon ti anekdòt, yon ti bagay ke m ap di l. Ou konnen lotrejou, pandan m pral jwe Jakmèl, yo pran mwen menm, Pouchon, kibòd la avèk bongis la ki te nan machin mwen an, sou tèt mòn e. Karate? Tonm Gato. O, Tonm Gato, ok. Ok, yon kamyonèt kanpe devan nou epi 6 nèg desann avèk kadachnikòv, kisa n fè? Nou di mesye, mesye se djaz la, se djaz la, ba se djakout, se djakout. Chans pou nou, Letènèl pase nan tèt yo, gen youn ki di kote Jude la? Epi m klere figi Pouchon, epi yo ba nou chans ale. Ou konnen m oblije gade sa kòm sekrè, m pa pale sa nan radyo, poukisa? Paske m gen pou m tounen Jakmèl ankò. Sa vle di ke mon frè, m ap eksplike w byen. Mwen di w ke gon chwa Arly ap fè. Arly ap fè yon chwa, e lè m repete afè bil Arly a, tande byen sa m ap di w la. Èske nou konnen konbyen tan sa ap ret fèt nan peyi a pou ke bandi gen tout pouvwa sa a, nou pa konnen. Èske Arly ka prè fè sosyete a plezi, li di ok li pap jwe epi Arly pa janm antre Ayiti ankò menm? Bon, pa antre Ayiti a, nou pa konn pou konbyen tan. Èske se 5 an, èske se 10 an, èske se 15 an ke nèg sa ap gen enfliyans sa a? Mentnan la, je veux que tu me réponds en tant que tel. Paske piga w konprann ke m vin defann Arly. Non. M konprann. Mwen defann yon kòz ke ou menm, pandan w ap pale avèk mwen la, si w rive nan sikwi sa kote w Ayiti a la, ou kwaze ak youn nan nèg sa yo. Nèg yo di w, fout yon granmoun yon souflèt, si se pa sa y ap tire w, monchè w ap fè yon chwa. Ou bay, ou fè yon chwa. E swa w mouri oubyen bay granmoun nan. Son chwa w ap fè. Men o fon de ou menm, se pa sa w ta vle fè. M si ke lè w fin fè reyaksyon, w ap di Bondye padone m paske nan sitiyasyon w te ye a, ou te oblije reyaji jan w reyaji a la. Enben se le ka d'Arly. Se le ka d'Arly. E sesi se Arly. E sesi kèlkeswa moun yo te mande l la. Yo te gen dwa rele Djakout tou. Bon kòm Djakout an bès, yo pa rele Djakout. Men yo te gen dwa rele Arly, Djakout tou. Men kisa w pral mande mwen k ap viv Ayiti? Se Ayiti m rete. E m p ap kite Ayiti. Kòman w pral mande m pou ke nèg sa di m vin jwe pou li epi m di non m p ap jwe pou li paske sosyete a kont ou? Ok. Mentnan, je suis d'accord ke mwen plis pou sosyete a. Mwen renmen sosyete a, se sosyete a ki fè m viv avèk mizik mwen an. Dakò. M pa gen pwoblèm ak jiske la. Men pandan qu'il est tout puissant ce monsieur là, comment je vais vivre, kòman m pral viv lan atè la la. Paske pou sosyete a renmen m fò m ap viv. Pou sosyete a renmen m fò m vivan. Bon, sa mande. Pwochèn fwa nèg yo kwaze avèk mwen, epi yo vide. Paske mwen menm k ap pale avèk ou a la brother, mwen veki. M se yon nèg ki kidnape deja. Wi, wi, nou sonje sa, nou sonje sa. Se menm se tout moun sou rezo sosyo te di ke se manti, se bòz, se pou lapolis ta arete mwen pou poze m kesyon, yo pa t kwè. Enben, apa verite a la? Men verite a byen grand la. Mwen sonje sa. Nou gon peyi, se pou nou pwente du dwa egzakteman la ou se sitye le pwoblèm. Nèg yo p ap fè peyi, yo bay bandi le pouvwa sou tout bagay. Kouman ou pral mande ke mwen menm antanke sitwayen, k avèk 2 zong mwen lan lari a la, lè m rive devan yo, se pa ajenou m mete sa pou m fè? Ou di m pa met ajenou devan yo? Kisa pou m fè? Ou menm k avèk zam ou met ajenou devan yo, sa. Men ou menm ki gen zam ou met ajenou devan epi mwen menm ki pa gen anyen lan men m ou di m pa met ajenou. Se lojik ke l ye. Fò sosyete a aprann jije yon moun de pa defans li, de pa fòs de pouvwa ke l gen. Misye pale de mizisyen. Èske w panse tout mizisyen ayisyen pral fè yon konfeso, pral fè yon ekip pou yo di ke ok tout mizisyen gon sosyete ki deside ke yo pap di yo pap dat? Non. Eskize m brother, kote w ye w pa konnen, paske se mwen menm se anndan milye a m ye. Anndan milye mizik la. Men m ap di w li aswè a. Patnè ki t ap tande m nan la. Se sektè ki gen plis ipokrizi ladan l. Se sa. Antouka. A ki ve l'entendre. Sa m ap di a, mizisyen yo tande li, a ki ve l'entendre. Se sektè ki gen plis ipokrizi. Ou mèt di non w p ap fè yon bagay la, epi demen maten yon lòt pase la, li monte cha la, l fè l. Li fè l. Ok? Vwala. Ebyen, se sa. Donk, Roro, m p ap gentan poze w kesyon sou festival ki gen pou vin Miami an la, paske nèg yo deja pwograme l la. Bon, n ap kite l pou yon lòt lè, Roro, paske lè m ap avanse. Nèg yo pa ka pwograme anyen la. Se blan sèlman ki ka pwograme. Nèg yo ap pwograme jis pou fè kòm ça ne dérange pas. On peut toujours programmer n'importe quoi sur les réseaux sociaux. Men se blan pou deside si l ap aksepte, ap gen 10 000 moun, 4 000 moun, 9 000 moun, paske pa bliye ke se blan ki gen pi gwo biznis lan mond lan, sitou lan foutbòl ameriken, sitou lan yon seri de bagay, spektak k ap pran dè milye de moun. Bon, blan kanpe l. Blan pèdi plis ke nou menm. Sa vle di ke afè de nèg k ap pale w de festival tèl lè, yo poko ka di sa. Se blan ki pou deside. Isit, yo mèt vin fè l Ayiti pito. Paske Ayiti, tout nèg fè sa yo vle. Men laba, pa gen nèg ki ka di ke an me ap fè festival. Non, an me se blan pou di w ki si w ap fè festival oubyen w p ap fè festival. Dakò. Ebyen, mèsi anpil Roro, e se te yon plezi pou m te resevwa w nan emisyon sa a, Serenade du samedi soir. Donk, m espere gen yon trè pwochènman ankò, n a fè ti pale.